Zanmi m yo, yon lòt fwa ankò, Brother Bill ap salye nou nan non Papa Bondye a ki gen tout pouvwa a. Gras pou Bondye! E se nan ribrik sa a ke nou pral pale w enpe de gras, e n ap mande ou ke pou kapab, lè w tande, fin tande gras la, pataje l avèk yon zanmi, ankouraje zanmi w abòne, e lè nou abòne konsa, e nou fè kòmantè tou, m pa wè kenn kòmantè ke nou fè, m wè bagay yo sèlman ap prale konsa, nou pa abòne e nou pa pataje avèk lòt zanmi nou yo. An nou tounen sou afè gras la, nou di w gras la, grèk la defini l tankou karis. E kontinye gade videyo sa jiska lafen pou kapab konprann ke nan zafè gras la, nou tout nou jwenn. Nou tout nou jwenn akos gras Papa Bondye fè nou tout la. Paske nou tout an nou sanble, nou tout gen menm benefis. Bondye pa renmen m pase w, Bondye pa renmen w pase m, e Bondye pa renmen tout lòt moun yo ou panse ki pi ben pase w la, se pa Bondye renmen yo pase w non, li renmen nou tout menm jan. Paske devan Bondye a pa gen patipri. Ann kontinye byeneme pou nou pale ou avèk zafè gras sa a. Nou di ke nan lavi kouran, kote ke nou tout n ap viv la, ke se pa gras ke nou viv, san gras pa t ap gen pèsonn ki ta kapab viv. Nou di konsa ankò tou ke Papa Bondye fè gras pou nou nan tout bagay. Nan tout bagay. E nou ka di tou ke gras gen anpil siyifikasyon e li vle di plizyè bagay e alafwa chak lè w wè l, li vle di yon bagay, sa depan nan kontèks nèspa ke w jwenn li an. Jodi a n ap pale w yon ti kras nan afè favè Bondye ke fè nou, ke favè ke nou pa t merite, men li fè nou gras, li fè m gras, li fè tout moun gras, li renmen nou menm jan. Nou di w ke l renmen nou menm jan. E Papa Bondye, m di nou ankò, an fè nou gras. E daprè Emayis, gras la gen dwa pab se yon cham, ok, pou moun ki konn wè moun nan nan lari, li charman. Li gen dwa se yon atrè, sa se kote ke nou wè gon seri de moun ki gen yon seri de atraksyon. Ou konprann? E kote ke jenn gason, nèspa, e jenn fi yo, ou kapab gade yo, nèspa, avèk je w, ke ou se fi ou gade gason, ke gason an gade fi, ou wè l gen yon atirans, ou wè l gen yon bagay ki gade w. E lè sa a, ou kapab di, moun sa li charman, moun sa li atiran, se yon moun ki jwenn gras, nèspa, devan Bondye. E an devan Bondye, yo toujou di w konsa ke bèl fanm oubyen bo gason oubyen bon jennjan. E nan ribrik sa, yo di fanm sa, jan l ap mache voye dèyè l agoch adwat la, e se yon fanm ki yon bèl nègès, yon moun ki atiran, yon wololoy, ou konprann mwen, gazèn plèn de gras, son gazèl ki plèn de gras. E mesye sa yo tou, ou ka wè nèg la ap mache, l ap monte zèpòl, son gras wi frè m ki fè nèg la ap mache, l gonfle lestomak li, ou pa wè nou jennjan nou konprann sa trè byen. Depi ou kòmanse nan gen 15, 20 tan yo, ou kòmanse ap ranje kò w yon jan pou kadre w, pou fè gwo lestomak, pou fè gwo, pou fè pwatrin, pou fè gwo ponyèt. Paske gen anpil nèg yo di medam yo renmen nèg gwo ponyèt, yo renmen nèg gwo lestomak, epi yo kapab gon ti jan atiran. Ou konprann? Se la gras la vle di cham, ou di nèg sa jwenn gras devan moun, gad gon nèg non papa, gen fi ki fè sa wi papa. E konsa tou, ou wè de nèg ap pale, on ti dam ki fin pase, yo di kèt kou langit, gadon nègè, gade kouman moun fenk pase devan la. L atire yo, e ki kenbe, yo kenbe je yo sou sa la menm. E m ka wè anpil moun ap pale, fi yo sitou, y ap pale, y ap fè yon seri de jès, tout jès sa yo a se gras. ki fè l sanble avèk fanm, ki fè ke l kapab atire yon moun ki di moun sa jwenn gras, nèspa, devan Bondye. Gason k ap chante, nèg la chante byen, yo di kèt nèg sa jwenn yon gras, e pou l chante byen. Ou wè tout sa gras la ka fè, lè l sinifi charman, tout sa w fè, ou fè l byen e bèl. Salmis lan menm di konsa ke tu es le plus beau des fils de l'homme. La grâce est répandue sur les lèvres. C'est pourquoi Dieu t'a béni pour toujours. Bénédiction de l'Éternel. Grâce pour toi, Éternel Dieu. Sa ou jwenn moso lekriti sa nan lang fransez la, nan Sòm 45, vèsè 3. E nan pwovèb la menm, zanmi m yo, wa Salomon, wa jènjan an, li menm li di, biche des amours, gazelle pleine de grâce. E nan ka sa, si w granmoun, raple w lè w te jenn, ou te deja konprann sa. Depi w ap raple w, w ap konprann sa k ap di la a, paske lè nèg ap pale de raple jèn de gras la, nou tout nou te pase yon ti kras nan sa, nou konprann sa tou. E moun ki te konn ap fè literati nan peyi Dayiti, nan zafè plen de gras, nan zafè atirans fanm, oubyen atirans, nèspa, gason, nou te kapab konprann sa, kote te gen yon otè nan literati la, ki te Oswald Durand. Oswald Durand te ap pale anpil nan koze sa, li te pale de fanm tete doubout, fanm zansib vyolèt, ki ri devan w sèlman, ou santi w gen pwoblèm. Tout bagay sa yo a, mesye ayisyen yo, nou ka konprann sa nan literati ayisyèn nan. E menm lè nan zafè sa a, nou toutan nou jwenn, e yon fason, nèspa, oubyen yon lòt. Lemuel, nèg ki ekri pwovèb, pwovèb 31 an, misye ekri nan pwovèb 31 an, li fè nou konnen ke la grâce est trompeuse et la beauté est vaine. E se yon gras sa ki papa Bondye fè nou, pou nou kapab apresye yon bèl fanm, nèspa, avèk yon bèl gason. Ou konprann? Men nan zafè gras la, nou di w gras la, pòt la ouvè pou tout moun, nan yon fason oubyen yon lòt. Men pafwa, li parèt yon ti jan twonpez. Li parèt yon ti jan twonpez, pafwa se pa gras la ki twonpe w non, se jan w ki twonpe w. Paske gras ou wè deyò a ki fè moun nan parèt atirant lan, se petèt se pa gras sa ki alenteryè. Se lè w twonpe w la wi papa. Paske w gade bèl figi, ou wè yon bèl plezi. Pandansetan, ou menm, ou tonbe, ou tonbe, ou san mande, lè w pa kwè, se lè w pran, ou panse ke depi ou jwenn atirans, ou jwenn yon bote deyò, ou panse ke menm bote sa a ki atire w deyò a, se li menm ki pral andedan, ki pral fè w viv byen. Pandansetan, mè byeneme, nou twonpe w. Se nan ribrik sa ki n ap di w pran anpil pridans lè cham nan parèt, nèspa, devan nou. E lè gras la, se aleksteryè, nèspa, ke w wè l, sitou nan nèg k ap chèche fanm. Je nou twonpe nou tout tan, tou konprann sa, bote deyò pafwa ba nou anpil manti, e se pa li ki ban nou manti, se je nou ki twonpe nou. Li pouse nou nan pran nan anpil pyèj. La ankò, byeneme m yo, se gras la ankò ki fè Bondye ka fè nou soti vivan. Gras la, wi, ka fè nou soti vivan, paske l kouvri nou, li kenbe nou anba manto li, pou l ban nou tout pwoteksyon nesesè. Pafwa, menm lè se nou menm ki fè pwòp erè pa nou, nou konprann sa. Se sa ki fè ke nan tout okazyon, chache konekte nou avèk an Papa Bondye pou nou kapab jwenn tout gras yo. Gras, nèspa, se favè, byeneme m yo. Wi, nou di gras se favè san benediksyon, san merit. Ou konprann sa. Gras, nèspa, se byenfè, se benediksyon ke Papa Bondye ba tout moun k ap viv sou latè san mezire, san bay yonn plis, yonn mwens, lagras pou nou tout. Depi se nan tè Papa Bondye a ki a n ap viv. Se remèsiman pou nou kapab montre ke nou pa engra, nèspa, Papa Bondye. Sa k fè nou dwe rann Bondye gras, li fè nou gras, nou dwe rann li gras paske l bon, nou dwe remèsye l an tout okazyon e a chak enstan. E nou di gras, nèspa, se benediksyon. Si m ta li yon moso lekriti pou nou, nan Jan premye, vèsè 16. Et nous avons tous reçu de sa plénitude, et grâce sur grâce. Ey, kote ke moun an Afrik yo di dòbo dòbo. moun yo santi yo beni yon fason oubyen yon lòt. Y ap loure Letènèl, yo di l dòbo dòbo, tèlman l kouvri yo avèk gras. Alòske Jak premye menm, vèsè 17 di, tout gras ekselant e tout don pafè desann d'en haut, du Père des lumières, chez lequel il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Te m li sa pou nou nan lang moun lakay mwen yo. Tout pi bèl favè, tout an pi bon kado nou resevwa, se anwo nan syèl la yo soti, nan men Bondye ki kreye tout limyè. Bondye ki pa janm chanje, ni li pa gen anyen ki ta ka sanble yon chanjman nan li. Beni swa Letènèl. Ou wè Bondye fè gras la, l ap fè l a tout moun, li p ap janm chanje. W ap resevwa gras sou gras, dòbo dòbo, lè w rete anba onbrela l la pou chèche prezans li, pou viv nan gras li a, e pou w ap bay gras pou kèlkeswa nan sitiyasyon kote w jwenn ou an. Di Bondye mèsi, rann li gras. Mezanmi, tout moun dwe Papa Bondye ki anwo nan syèl la e ki toupatou yon remèsiman pou tout an favè li fè nou. Nou tout! Ann a kon pengwen, pit kòm mawo, nou tout, nou dwe Bondye yon remèsiman, kote blan, kote nwa, kote milat, kote nèg, e kote ke ou te jòn, ou kote pent, nou dwe Papa Bondye yon remèsiman pou sa l fè pou nou nan lavi nou. Bondye fè pou tout moun. Nou dwe beni non Bondye pou tout an bagay. Pou tout bagay, soti nan bèso pou rive nan tonbo. Depi ou vivan, ou jwenn favè. Beni swa Letènèl. Depi ou vivan, ou jwenn favè Papa Bondye a. Poukisa? Depi lè w te fèt, depi lè w te fèt, ou se te yon eli. Yon eli nan yon eleksyon. Yon eleksyon ki te fèt kote ke manman w se papa w ki t ap mete w nan manman w, alòske nan yon sèl ale, nou pa konn konbyen milye kandida ki te gen ladan l, konbyen spèm ki te gen ladan l, ou menm, oubyen ak yon lòt, nou te jwenn chans, nou reyisi. Nou reyisi, nèspa, nan yon eleksyon. Yon eleksyon ke nou pa t menm kandida. Se nou ki pase ladan l. Li fè ke ou fèt sèlman ou fèt w ap viv yon minit, yon segonn nan monn sa a, ou te deja beni. Ke w vle l, ke w pa vle l. Ou konprann sa? Nan pakou lavi a, mè byeneme, gen monte, gen desann. Men monte desann nan pa t anpeche w benefisye, ke w benefisye qu'on le veuille ou non. Se konprann ou pa konprann, se panse, nèspa, ou pa panse avèk sa. Mè byeneme, lè nou pa asèpte jan bagay la ye a, nou fè plis tò, nèspa, a nou menm. Wi, nou di nou pa asèpte, se paske nou toujou panse ke monn nan gon dekadans ladan, e gen menm moun ki konn rive di Bondye konn bay, li pa konn separe. E kòm nou di w, gen monte, nèspa, gen desann, gen pi wo, gen pi ba. L ap toujou konsa. Se nou menm ki pou pran konsyans, chache fè Bondye plezi, pou nou asepte bagay la jan l ye a. Paske lè nou pa asepte l la, nou fè tèt nou plis tò, nou soufri plis, e nou toujou ap plenyen. Sa desann sistèm nou, ki mete nou an degraba, e menm fè nou sanble nou pi pòv. Lè nou pa rekonesan, mè byeneme, lè nou pa rekonesan, nou sa nou fè Bondye, nou fè Bondye gen ti pwoblèm avèk pwòp nou menm nan. Nou fè Bondye gen pwoblèm avèk nou. E se nou ki kreye pwoblèm nan, paske li bay gras la deja. Li ba w gras la deja, nou tout nou fèt tou beni. Tout moun beni, yon fason oubyen yon lòt. Se nou menm, wi, ki konprann ni yon lòt fason, ki vire yo. Se tout sa n ap eseye di nou la, mè byeneme. Se pou sa, e zanmi m yo, Brother Bill ap ankouraje nou pou nou toujou rann Bondye gras. Gras. Nou toujou rann Bondye gras pou tout favè yo, favè li fè nou yo. Men, pwoblèm nan nou ka konprann li. Se nan zafè chè avèk san an ke nou tout ap manniganse a. E se li chè ak san sa a, se li ki fè nou koupab, menm nèspa, devan Bondye, lè nou pa satisfè avèk jan favè yo li fè nou yo, lè nou pa satisfè, nèspa, avèk gras yo ke l ban nou, nou menm, nou plenyen, e nou pale, nou di sa nou pa ta dwe di. Pafwa menm, nou rantre pou nou manke Bondye dega. Se tout lè moun ap pale avèk moun, nou wè moun ap manke Bondye dega, se kòmsi Bondye responsab defèt yo. Ou konprann? Yo pa rich, se Bondye, nèspa, ki fè yo pa rich. Non, mè byeneme, ou rich, se ou ki pa satisfè de tout sa Bondye fè pou ou, men Bondye bay tout moun. Se nou ki pa kontante nou, nou lòm trè difisil, nèspa, pou kontante. Se sa ki fè ke nou wè moun, toutan l ap fè, l ap chèche fè, toutan l ap gen, l ap chèche pou l genyen, pou l toujou genyen plis, pou l ap genyen plis, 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 plis. Pi devan, w al kite tout. Ou wè, si w t aplodi tout favè Bondye fè w yo, ou t ap toujou rete kè kontan, rete nan lapè Papa Bondye a. Se pou nou veye, mè byeneme, pou nou pa tonbe nan konvwatiz. Anpil fwa, nou tonbe nan konvwatiz, se paske nou pa satisfè de nou, nou pa satisfè ak sa nou genyen. Nou toujou ap voye je gade lòt bò e yon lòt kote pou nou kapab, oubyen nou plenyen, oubyen pou nou ap di ke nou wè sa tout moun genyen, ke nou menm ke nou pa genyen l, nou santi nou mal alèz. Alòske nou ta sipoze ap rann Bondye gras, paske nou vivan, nou gen lavi. Ann ale, zanmi m yo. Zanmi m, depi w fèt, w ap respire. Se pa pou lajan non, papa. Gratis. Enben, gras a Letènèl, gras an pou Papa Bondye, paske gen anpil moun, san yon bonbonn oksijèn, pa t ap gen lavi pou yo, e yo peye byen chè pou li, e sa k bonbonn nan ki ap mache. Ou menm ou jwenn gras. Ou jwenn gras Papa Bondye a, li fè w favè, ke w respire san pwoblèm. Zanmi m, ou gen 50, 60, 70 an, menm 80 an menm, ou ponkò janm entène lopital. Pou yon grenn jou, rann gras a Letènèl. Gras a Letènèl. Gen anpil moun, depi yo fenk parèt, y ap mache lopital pou jiskaske yo mouri. Men ou menm ou jwenn gras, Bondye fè w favè, rann gras a li, loure li. Zanmi m, ou fèt nan yon fanmiy pòv, men ou fèt konplè. Tout bagay soti byen, san manke anyen. Gras pou Letènèl, gras, nèspa, a Letènèl. Gen anpil moun ki fèt nan fanmiy pòv. Yon fanmiy pa di pòv, gen fèt konnen ak fèt nan fanmiy rich. Epi yo, moun nan fèt estwopye, yo fèt kokobe ak sendwòm. Ou wè ke richès la pa t anpeche yo fèt konsa. Men ou menm, ou fèt nan fanmiy pòv, men ou fèt konplè. Ou gen tout senlek ak epis ou, tout ògàn ou yo fonksyone byen. Alòske moun nan gen dwa fèt nan fanmiy rich, alòske ou tande li fèt yon ti jan parèt, yon ti jan pede vi, men sa pa anpeche ke l viv, men li viv avèk yon domaj. Menm lè l gen lajan, lajan pa anpeche w domaje, lajan pa anpeche w gen pwoblèm. Zanmi m, w ap viv nan yon peyi, w ap viv nan peyi moun dabò. Lang lan pa pou nou, se vre. Yo diskrimine nou. Pafwa, yo meprize n. Malgre tout sa, nou jwenn fason nou achte kay, nou gon kote pou nou rete, nou gen oto, gras, nèspa, pou Bondye. Gras, nèspa, pou Bondye. Gen anpil moun ki fèt nan peyi a. Lang yo pou yo. Yo vire kò yo jan yo vle. Ou konprann? Se pitit tè a ke yo ye. Yo pa bezwen papye pou yo fonksyone. Yo fèt la. De jenerasyon an jenerasyon. Yo poko janm konnen sa k rele gen mortgage. Gen moun ki poko menm konnen sa k rele, nèspa, achte oto. Yon fwa m t ap tande NPR fè konnen ke gen 40 milyon moun nan popilasyon Etazini an ki pa gen 1000 dola labank. Ou konprann sa? E si machin yo pran pàn pou 1000 dola, se yon dèt pou yo fè. 40 milyon moun, wi, se pa 4 moun. Sa vle di ke, mè byeneme, se rann Bondye gras, li renmen nou kèlkeswa ke li a. Zanmi m, nou se moun vini, nou gen aksan, an nou limite, kèlkeswa jan bagay la ye, nou toujou yon kote pou nou rete. Gras a Letènèl, Gen anpil, anpil ti tè, pa gen yon kote pou yo rete, se nan lari ke y ap dòmi, se yo ki homeless. E lè w homeless, gon pwoblèm majè ladan l, lavi w diminye otomatikman. Zanmi m, depi w fèt, an ou genyen yon eleksyon, kòm nou di w deja, ke ou pa t menm konnen ki lè ou te kandida, men se ou ki reyisi. Gras, nèspa, pou Bondye, gras a Letènèl. Zanmi m, kèlkeswa sa w ap fè a, ba l enpòtans. Gras, nèspa, pou Bondye. Si w pa janm satisfè pou tout gras, nèspa, ke Bondye fè w, wi, pou tout bagay Bondye fè w, li mal pou rann gras, nèspa, a Letènèl. Li mal pou rann gras, nèspa, a Letènèl. Lè yon moun pa sa, non, lè yon moun ap viv selon chè la ak san an, li mal pou rann gras a Letènèl, paske li pa apresye gras Bondye fè l yo. Lè yon moun satisfè, ou fè Bondye kontan, li miltipliye gras sou gras, li simaye gras sou ou. Si w bezwen benefisye gras Papa Bondye, se satisfè avèk tout sa ke Bondye fè pou ou yo, rann gras a li menm, e li menm l ap simaye gras sou gras sou ou, dòbo dòbo, jan Afriken yo di la. Zanmi m, ou pa gen lajan pou w manje nan gwo rèstoran ke w ta vle manje yo, men ou gen lapeti, manje sa w jwenn. Dijesyon, nèspa, ap fèt. Gras, nèspa, pou Bondye. Gras pou Bondye. Gen moun ki gen anpil lajan. Yo ka manje kote yo vle, yo pa gen lapeti. Menm dlo yo bwè gonfle yo. Zanmi m, ou menm, e ki gen pitit ou, an ki gradye nan kolèj, rann gras, nèspa, Letènèl. E gen anpil an paran ki pa konn kisa yo ta bay pou pitit yo fini, menm avèk high school la. Ou konprann sa? Zanmi m, ou menm an k ap travay, ki santi w fatige, gras, nèspa, pou Letènèl. Gen anpil moun ki ta vle travay, yo pa janm jwenn travay nan lavi yo. Zanmi m, si ou se fi, ou jwenn yon gason ki vle viv avè w, viv avè l! Rann gras, nèspa, Letènèl. Gen anpil an fanm ki pa konn kisa yo ta bay pou yo ta gen yon nèg ki vle kanpe ak yo. Zanmi m, si ou te gason, si ou jwenn yon fanm ki vle mache avè w, kanpe viv avè l kòmsadwa, gras a Letènèl, gras, nèspa, pou Bondye. Gen anpil an gason ki pa konn kisa pou yo ta fè pou yo ta jwenn yon fanm ki konprann yo yon ti kras pou viv, nèspa, avèk yo. An, paske sa yon gason ap chache anplis, nèspa, nan men yon fanm, an, se pa fè manje, tout moun ka fè manje, epi tou gen rèstoran toupatou. Se pa lave ak pase, gen dry cleaning, gen ak laundry, tout moun ka lave pase. Sa gason bezwen plis, se pa nan yon fanm pou l viv an pè, se respè avèk yon ti kras lanmou. Gason pa ba l pou kontante. Medam yo chèche konprann mesye yo. Depi w respekte yo, ba yon ti kras lanmou, w ap mennen yo kote w vle. Gras, nèspa, pou Bondye. Bondye fè nou pou nou rann li gras, se ba Bondye gras. Zanmi m yo, bay Bondye louwanj, glwa, remèsiman toutan, nan tout okazyon, kèlkeswa jan li ye a. Rete, nèspa, konekte, nèspa, avèk Bondye. Nou dwe satisfè, nèspa, ak tout gras an Bondye fè nou an. Bondye se yon Bondye ke li ye. Se yon Bondye, nèspa, pou tout moun, ki pa nan patipri ak pèsonn. Ouvè kò w pou pran gras. Zanmi m, zanmi m, ou pa gen bèl kabann pou kouche. Ou poko met tèt ou nan kabann. Dòmi pote w ale. Rann Bondye gras. Gen anpil moun ki gen kabann yo fèt an lò. Yo pa gen somèy. Se medikaman menm pou y ap pran pou yo gon ti kras dòmi. Pafwa, se anba gwo medikaman, pafwa met ou mouri. Egzanp Michael Jackson, nan pran medi, te gen yon pakèt milyon dola, ke tout moun te konnen l pou sa l t ap fè, men l pa t gen somèy epi l dòmi. Se medikaman, pafwa nan pran medikaman gwo dòz, yon dòz ale avè l. Zanmi m, se pa richès avèk anpil lajan sèlman ki fè moun rich. Anpil fwa n ap plenyen pou richès, pandan ke nou rich san nou pa konprann, nou konnen, oubyen san nou pa asèpte, oubyen nou bezwen plis. Nou mal an pou kontante, paske nou toujou nèspa ap panse ke zèb la pi vèt lakay vwazen an ke lakay nou. Se sa wi. San menm nou pa menm konnen nan ki sò vwazen an ap sibi. Men, nou wè ke lakay li vèt. Nou ta renmen nan vèt, nan vèt zèb sa a. Nou pa kontante nou. Nou voye anpil flè lè n ap aji konsa. Nou koupab anpil nan gade nan vwazinaj. Nou komèt anpil konvwatiz. An moun, nèspa, ki legliz, ki renmen non kretyen an, sispann rayi frè n ak sè n an pou sa yo fè ak sa yo posede avan nou. Sispann fè grimas ak vye tenten an kont lòt moun ki ka fè yon bagay ke nou menm nou pa ka fè. Nou tout an nou jwenn kèlkeswa jan bagay la ye. Se benediksyon Papa Bondye ki mete tout sòt de richès an pou tout moun. Se sa e pwovèb la di nan Pwovèb 10 an vèsè 22, tout glwa, nèspa, se pou Bondye, paske Bondye li menm mete benediksyon pou tout moun. Yo di l an franse, c'est la bénédiction de l'Éternel, n'est-ce pas, qui enrichit. Wi, si nou kwè ke nan sa, n ap, sitou moun ki legliz yo, n ap rete konfyan, nèspa, a Letènèl, pou nou chèche prezans li an tout tan e pou nou kapab leve nan men pou nou di gras a Letènèl, béni soit l'Éternel. Tout glwa, nèspa, pou Bondye. Zanmi m, gade nan bòl ou. Rann gras a Papa Bondye. Kontante ak tout jefò nan tout sa w ap fè. Rann gras, nèspa, Papa Bondye. Zanmi m, depi w santi w vivan, beni non Papa Bondye toutan, nèspa, pou lavi. Wi, viv, nèspa, avèk kè poze. Pou kapab viv, nèspa, avèk kè poze, fòk ou satisfè tout sa Bondye fè pou ou. Otomatikman ke ou satisfè, w a viv, nèspa, avèk kè poze. Gras, nèspa, pou Bondye, e pou chak segonn, pou chak minit, pou chak lè, gras, nèspa, pou Papa Bondye, e pou chak jou, anplis, nèspa, nou viv. Pou chak ane l ajoute nan lavi nou, gras pou Papa Bondye, pou chak semèn, pou chak mwa, e pou chak lane ke nou deja pase, e pou tout rès ane ki rete nou, gras, nèspa, pou Papa Bondye. Gras pou Papa Bondye, gras pou Papa Bondye, toutotan n ap viv, nèspa, isiba. Mete konfyans nou, nèspa, nan non Papa Bondye. Temwaye grandè li. N ap rete konekte, nèspa, avèk li. Si nou satisfè de tout sa l fè pou nou. Si nou satisfè, n ap toujou leve men nou anlè. Nou santi nou viv. Gras, nèspa, pou Papa Bondye. Béni soit l'Éternel. Amèn. Gras pou Papa Bondye. Brother Bill. Brother Bill.